Pa kite geto. Gade si fè m sezi, panse se pran yo pran nou. Yo poko pran nou, ban m pale w. Tande, m pa fè sa. Poukisa w pa ka kite m repoze m nan mezanmi? Tout nan sèl mache n ap plede mache. Ok, m ap poze w yon kesyon. Ou pa dwe m 3000 pèso? An afè pa, an afè pa dòmi di. Ou konnen w dwe m. M pa dakò, m pa nan bagay konsa. M fatige tou. M fatige tou. 3000 pèso nan deyò. Si m rive la, nèg la e manchèt la, li mande m kalibe a. E te ban m sa l ye a. M gon nèg ki dire nèg an. M ka annik wè bagay la, m anvayi ak djo. Vini, vini ban m bagay la. A te sonje m, kwa sa w ap fè tèt di a? Chak lè w ap fè yon tèt di, m konnen li bon pou mwen, e pa ou k pou di m sa, 100 tan m pa 100 tan, ou vin anwo 100 tan, ou vin ban m lave je a. M pa konn sa m pran pou. Non pa fè sa, bon men, on bagay nan fè pa yon moun k ap konnen. Kote sa tèlman fatige lanmède kò li, men li tou dòmi la. Pase pye w, pase pye w, vini, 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 vini. Kisa w kouche w kon? Tout panse m ap dòmi, m pa t ap dòmi jwenn. M pa fatige mwen non Jim. Ban mwen sa Jim avan. M plis bezwen gason. Fè bak an, enben, gen konbyen?